Depi semèn pase m pa ka fè yon bwas nan lari sa. Se pa benyen yon ti chou m ap benyen, m poko menm janm ka mete yon lès. E pa mwen menm. Yon vye telefòn nan menm fò m chanje. Se lari a blanch wi. Lari an pa gen moun ladan l menm. Bondye voye yon moun sou wout mwen. Hey. Oh! Flannè peyi a, sa k regle menm? Ah, poze patnè pa. Yo, depi lè egzamen filo a fini papa, depi lè n fin pase ane sa papa, m pa janm pran bri w menm. Ah, monchè, poze, lavi, konnen se lavi. Sa k regle menm menm? Yo, pa di m ou toujou pa gen mennaj la non papa. Paske m konnen w depi lontan. Ah, m pa janm gen mennaj non, e ou menm, kòman mennaj ou ye? Monchè, yo, m p ap ba w manti baz. M apèn gon ti pitit la menn. Nèg ap degaje n ap fè efò menn. Men sa k pase menm, ou genlè ou toujou pa gen mennaj la? Ah, m pa janm gen mennaj non baz. Men sa k koz sa menm ki fè w poko, ou pa janm ka gen mennaj? Paske ou konsa depi lontan, depi nan klas la ou toujou apa menn. Ah, e pa manti non baz. Ou pa janm gen menn, sa k koz sa menm? Ah, monchè, mwen bezwen m poko jwenn. Men ki tip de moun ou bezwen konsa menm? A panse, yon moun ki pale sou lang. Sa vle di, fanm ou bezwen, fòk se yon fanm ki pale sou lang? Fòk pale sou lang. Ebyen frè m. Alo papa! Ya m chita sou machin nan wi. Ebyen ou tou byen tonbe wi frè m. Demwazèl. Lètil mesye. Talè papa m a rele w talè. Ou rekonèt mwen mesye? Li pale sou lang. Li pale sou lang, ou toujou jwenn moun ou an. Se ou ki bezwen fanm ki pale sou lang nan. Aprè m chwe m te kontra ou li men ou te vòlè telefòn mwen wi. Mwen menm? Fè fanm ki pale sou lang.